Bonjou mes amours, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon ti vlog pou nou. Nou wè kote map nou wè m la? Mwen tou prè a, m vin nan yon mache. Yo vann fwi, yo vann legim. Jan moun yo di Ayiti, yo vann viv. Yanm, bannann, bagay sa yo, yo vann flè. M vin fè yon ti mache jodi paske mari m renmen viv anpil. M vin achte kèk bagay, m ap tou filme pou m montre nou kòman mache a ye. Kounya la m pral monte yon pon. Mezanmi nou pral wè yon pon. Jan l long. E pa ti pon non. Bon m montre nou pon an. Apre sa, n ap rankontre nan mache a. Pon an, sa vle di pou al nan mache sa e sou pon sa pou pase. Ann ale. Nou pral sou pon an, nou wè. Men tout pon sa m pral monte a wi pou m rive lòt bò a. Bon m wè si m ka wè kote m prale an byen. Nou wè l? M pa konn si nou wè plak la lòt bò nèt. A vle di la pou m rive, m pa gen mwayen pou m pase dirèk, e sou pon an pou m pase, pou m ale. Ann monte pon an ansanm, n ap bouke wi. N ap bouke nan wout paske pon an long. Pon an pou tèt pa l pran prèske 2 riyèl chaj. Pon sa a, moto pa ka monte l, sèl pyeton. Bon, m panse moun ki gen yon bisiklèt nan men l ka pase sou li. Men pon an, nou wè l? M sou pon an la, nou wè m? Pou nou resi rive kote m prale a la, e pa ti pon non, sa se machin yo k ap pase anba, mwen m anlè. Nou wè kote m sot pase a? M gentan pase la, kounye a m nan lòt bout pon an pou m desann nan. Nou wè, men m te anlè la nan pon an. Kounye a m ap desann. M ap desann, men pon an toujou. Men pon an toujou, m ap desann. Men kote m prale an. M pa konn si nou wè pankart la parèt byen. Bon, kòman bagay sa rele, yon ponp gazolin. Dèyè do ponp gazolin nan, gon pankart ponp gazolin, dèyè l gon lòt pankart, e ladan l prale. Men m ap desann pon an la. Ah, m prèske rive atè. M prèske rive pa ti pon non, mezanmi. Pon an long. Pon an twò long pou mwen. Nou wè rezon ki fè moto pap ka pase, paske pou pase nan pon an, gon bagay, kòman yo rele yo, m pa konnen an. Ou pase, ou pase la nan premye an, ou pase nan dezyèm nan, ou pase nan twazyèm nan. Mwen fin monte, mwen fin desann pon an, kounya mwen atè. Ann ale, ann ale avè m nan mache a. Mwen rive nan mache a, mezanmi machin manke frape m. Men mache a. Men nou wè kisa yo vann? Yo vann fwi, legim, verduras, pwason. Tout bagay sa yo vann. Li ouvri a 8 è pou 1 è. Sa vle di sa e pye kout pran devan. Si ou kite l pi ta, ou p ap jwenn. Si ou vini a 2 è, ou p ap jwenn. E sa k fè se nan jou m pa al travay, mwen toujou vini. M pral antre nan mache a la. Bondye. Mwen yo di nan pòt la, depi ou pa gen mas nan figi w, ou p ap antre. Mwen menm pa m nan, m te gentan retire l paske li nwi mwen. Mezanmi m pa mennen n la pou granmesi, n ap wè bèl zaboka, bèl zoranj, grenadya, nou pral wè bèl kès kawòt. Kawòt la m ap achte yon kès paske mari m nan renmen l. Militò pou n fè legim, mezanmi humm. Ay pòmdetè, tomat, pòm, anpil bagay mezanmi. Kalalou, yon bagay m renmen anpil wi. Nou pral wè bèl piman dous pou n fè bon ti manje. Sa e tout sa m pote pou nou, n ap wè kès yanm. Yanm nan li menm nou wè malanga. Yanm nan li menm e li menm ki te plis fè m vin la paske m renmen yanm anpil e pou yanm avèk kawòt la m plis vini. Aprè m ap montre nou sa m achte, m ap montre nou la nou wè tomat, nou wè sak zoranj, mezanmi yon ti kras kòb wi. Vin achte avè m mezanmi, vin achte avè m, vin achte avè m. Sa e ba yo vann pa kès pou n fè ji, bon bannann. pou n manje, fig. Sa se kawòt ankò. Lè m fin achte. Kote moun ki renmen fwi menm jan avè m yo? Melon, yon bagay m renmen anpil, men m plis renmen melon Frans. Ebyen la gen melon dlo dous, gen melon Frans. Gen yon lòt melon wi yo rele l pèlidji sapo, m pa konn wè l Ayiti non. Apre sa moun yo, sa se rezen. Sa se yon bann lòt fwi. La n ap jwenn gwayav tou, m ap achte yon ti gwayav. Sa se anana, mango. Apre sa, sa rele pera importada. Sa se morango, frèz. Sa se pòm, nou jwenn tout kalite fwi la. Sa se yon mache, jan m te di nou avan, yo vann fwi ak legim. N ap jwenn tout sa nou bezwen nan ti tèt mache sa. Melon menm se pa pale, bagay m plis renmen an. Sa se papay, nou jwenn gwo a, nou jwenn piti a. Rezen, e ay, anfen, bouch mwen fè dlo malgre m nan bagay yo. Sa se tout kalite mango nou jwenn isit la. Enben, se tout sa m te pote pou nou jodi a. M ap fè nou wè sa m achte yo. Tande. Men sa m sot achte. Mezanmi, mesye sa n ap gade k ap pot bagay yo, lè nou panse nou pral fè pri a mesye pou n peye l, mesye a pote gratis paske l di l se anplwaye leta. M pa janm sezi konsa. May pou epis blende. M achte kawòt. M achte piman dous. Nou wè? Men sa m sot achte yo. Sa se, sa sa ye la? Non, sa se fèy. Epina. Sa se fèy epina. Sa se kreson avèk piman dous. Paske m pral fè yon ti bouyon tou. Avèk sa se yanm. Sa ye. Sa se yanm. Sa se gwayav pou m fè ji. Men tout sa m achte. Nou wè moun yo. La m ap tann machin pou m al lakay mwen. Kounye a machin nan vini mezanmi, m ap met bagay yo nan machin pou m al lakay mwen. Jan nou wè la, sa e bagay m sot achte yo, m ap mete yo nan machin. Kounye a pou m fè wout lakay mwen. Mezanmi, mèsi wi paske nou te akonpanye m rive nan mache a. Trajè a te fatigan men nou te avè m pandan tout moman yo. Mèsi anpil. Sa se ti videyo m te pote pou nou. Pa bliye like, pataje epi kòmante.